Pèp ayisyen, sa m ap di nou an la, non pa m se Armin Decius. Mwen ta renmen pou nou ta fè mesaj sa pase pou mwen pou nou wè mizè ayisyen k ap viv Chile. Maten an men kote m pase pou m konpanye l travay mwen la pou y al travay, men kote m jwenn misye mouri kote fredi tchwi. Bon, kisa n ap fè misye la? M pa konnen kisa n ap fè la, bueno. M ta renmen moun ki ta konn non blòdè sa la pou ta fè nouvèl la pase pou nou. Misye se yon patnè Jeremi k rele Wisler. Kote nou jwenn misye mouri nan kay maten an la. Kote fredi a tiye l. Nenpòt moun ki ta jwenn mesaj sa pou mwen silvouplè fè l pase pou mwen silvouplè avèk fanmi mò sa. Ok se yon rèl plezi. Se yon rèl plezi mezanmi. Wè kote yon moun wè kote yon moun mouri. N ap wè kote yon moun mouri la maten an la o Bondye. Sa se lapèn kot fredi te tiye l li t ap al nan travay men nou menm nou pa konn kilè l mouri. Mezanmi fè mesaj la pase pou mwen se yon rèl plezi mèsi tout moun ki ta jwenn mesaj sa pou mwen. M ta vle di sa fè mal anpil la se chèf nan bay rele la pou ka pou yo wè travay ayisyen nan lakou chile pou yo wè kòman fredi ap tchwe moun la nou jwenn kò misye la gen glas sou li la wa konprann menm ki ta wè se fredi ak tiyel wa konprann men lòt mesye yo te ki tay travay yo te kite misye nan kay la m te gen randevou m te vin relel lè m rele se lanmò m jwenn mèsi pèp ayisyen m yo on la pwochèn fwa ankò babay.